Jodi a nou pral pataje avèk ou kèk enfòmasyon pou w fè trè pridan pou l pa rive w. Se kisa l ye? Se enpe chofè k ap double kamyon nenpòt kòman, keseswa yon mini kamyon oubyen yon kamyon de 18 mèt, ebyen gen yon fason pou double kamyon sa. Poukisa? Paske kamyon, lòske l ap kouri, li genyen van pote yon fòs datraksyon. Pa egzanp, si byen vre w ap wè w nan yon ti awouto, lòske w ap pase bò yon kamyon, se kòmsi w santi presyon van kamyon anvi rale machin ou an. Kòmsi w wè l vle sekwe machin nan. Sitou si w sou yon highway, w ap remake ke ou santi lè yon kamyon pase, foum, ou wè van an, ou santi machin ou an, li sekwe. Ebyen, nou pral eseye ba w detay konbyen mèt yon kamyon mezire, kòman ou kapab double yon kamyon selon lwa sikilasyon. Ann al gade ti videyo sa ansanm e n ap prezante w kòman tou li ka fatal, fatal pou ou si toutfwa w al double yon kamyon sou yon wout nenpòt kòman zanmi m. Ann al gade ti videyo sa. Pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè epi pataje videyo yo. Ya, men kòman ou kapab double yon machin. Premye bagay ke ou dwe verifye lòske ou pral double yon machin, se wè kote ke ou pral double machin nan, pa gen yon siy ki di non ou pa ka double. Ok? E yon fwa ke gen yon siy ki di non ou pa ka double, ou pa dwe double machin nan. Si ou double, ebyen, se pou malè ou. Dezyèm bagay lan, se veye sou liy goch lan, liy goch lan li menm li pa diskontini. Lòske liy lan diskontini, kidonk gen pwobabilite pou fè aksidan. Yon liy ki diskontini, pa egzanp, nou konn wè gen yon liy goch, li ouvri, apre sa l fèmen. Epi, lòske ou ta dwe rive kounye a la, gen machin k ap vin dèyè w, petèt machin ou vle double a kounye a la, l rive nan espas kote ke liy lan diskontini an, lè konsa l ap fatal pou ou. E twazyèm bagay ou dwe verifye, se verifye byen ke chofè ou vle double a li nan entansyon pou l kite w double l. E katriyèm bagay ou dwe verifye ankò, se verifye èske ou nan yon vitès ki siperyè pa rapò avèk machin ou vle double a. Epi lòske ou fin double machin nan, kounye a sa ou dwe fè, ou dwe bay sinyal dwat pou vire sou bò dwat pou pran menm vwa ke ou te ye a. Ann gade ansanm.